mon commandant. Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Oui, alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou nou te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et Civil est là. Non, Civil est dans son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans Sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Oui, oui. Oui, la Pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men yon segonn, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, kan tout vin di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Nou pa tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si nou gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, ki sa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, oui, oui, j'écoute. Donc maintenant, seulement l'ambassade américaine, seulement l'ambassade du Canada, de France. Ok. E fò m konnen, e fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Oui. Alo. Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Bon, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w. Èske w konnen gen yon sèten Edouard Ambroise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Ambroise, yo di m se zanmi Laguerre li ye. Ok? Edouard Ambroise, ok. Li se zanmi, li se zanmi kòmandan Sivil. Yo di m konsa ke li ta menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. Ok. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Ambroise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Mwen menm avè w, w ap ban nou pikòp avèk 2 USGPN. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou yo asire nouriti yo epi avèk frè. Nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon. Edouard Ambroise. Men yn segonn mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Ambroise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se li menm k ap fè lyen ant mwen avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, m ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa, samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa, m ap ekri nòt m ap pran la, kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, samdi swa. Bon, pa gen lè. Wi. Samdi, samdi, bon. Samdi swa, samdi aprè midi, paske bagay yo te ap kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, m di m ap vini. Di m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay, k ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, bay moun Bwa Wou, epi konnen efektif la sitou pou m konnen, pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Mwen kwè ke ben kontak an wè. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis la, non, mon kòmandan? Nou poko ba w lis la, lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, m poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. Fè atant BRGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou èske manje e frè. Nou nonm de moun ki an kondisyon. Men yon segonn, men manje e frè a se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Non, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap bò kote m yo. Enben ok, trè byen. Ok, ban efektif la, bagay yo pou m konnen, ok? Trè byen, trè byen, kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Vin chèche. Trè byen. USGPN, paske m loje nan Peti Bwa. Ok, ok, trè byen. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout operasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi, Trè byen. Voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè yon, alafen vin fè yon gade, e kote, e enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nan palè a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, ou menm avèk sivil, sivil tou. Bonjour, bonsoir mes amours. Se konsa sitiyasyon an ye nan peyi Pòtoprens, kote nou konnen ke yo di pou prezidan Jovenel ale. Sa vle di nou wè se menm chèf k ap bay Jovenel Moïse sekirite, se menm li menm k ap monte konplo kont li pou yo kapab detwi li.